Hello everyone, this is Attorney Lana Joseph, avoka pèp la. And this is With Thomas, avoka ki ap travay avèk avoka pèp la. The double team! Hey! Oh gosh, we are here at the Atlanta Immigration Court. This whole week has been crazy busy at the office. Yes. What has been your experience? Ofis la, nou, pandan tout semèn lan, non sèlman nou chaje konsiltasyon ke nou pran avèk nouvo moun ki genyen yon seri de pwoblèm ki similè avèk lòt moun, e anplis de sa, Attorney Lana, ki se avoka pèp lan, li te gen yon pakèt individual hearing avèk yon pakèt lòt hearing ke li fè avèk pou kliyan. And yè nou te pote bon nouvèl. Hey! Yè nou pote bon nouvèl. Yè, avoka Lana ede youn nan kliyan l yo genyen yon azil. Sa se pa yon bagay ki fèt souvan, men yè nou te priye anpil e gras avèk devouman avoka Lana, nou te arive jwenn azil sa pou kliyan sa. Yeah, so m kapab di w, pandan semèn nan, li bon lè ke nou wè ke nou ap ede ou jwenn rezilta, paske yè nou te nan tribinal, se te Maryland, tribinal li te ye. And mwen kapab di w, avoka gouvènman yo, yo pa vin pou jwe. Yo pa vin pou jwe. But ansanm avèk preparasyon, avèk kliyan, by the way, kliyan nou te fè trè bon. So, gwo kout chapo pou kliyan nou an, ki te vrèman vini prepare, malgre ke avoka gouvènman t ap chache trik pou wè kòman ke li kapab drible li, pou l tonbe. But nou te jwenn viktwa ke yo ba li azil e ke li menm and then fanmi ni kapab rete isi, ansanm avèk azil yo. Yeah, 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 yeah. And you know, sa se yon ka de Ayiti tou. So, nou renmen sa. E yon bagay ki enpòtan, pandan moman avèk jij lan. Wi. Maybe pale sa ke ou te wè lè jij lan t ap mande kesyon sou kondisyon peyi an. Wi, so jij lan mande kesyon sou kondisyon peyi an, kote ke jij lan di li pa konprann kòman fè ke gang yo, nou di gang yo se gouvènman, gouvènman se gang. Si ke nou pa gon avoka ki konprann kondisyon peyi nou, guys, chèche toujou. Paske si se pa t pou avoka Lana ki te eksplike jij lan ki sa l vle di pa gang yo ki pran kontwòl peyi a, se menm yo menm nan ki nan gouvènman an, m pa kwè ke jij lan, e sou sa Lana di an, se sa ke jij lan baze, mwen si e sètèn ke se sou sa jij lan baze pou l fè desizyon l lan. Yeah, paske jij la vin pou kofre m. Li mande m menm de twa kesyon. Li vin pou kofre m. Well, avoka Lana, kòman ou ka eksplike? Paske ou konnen, anpil nan Ayisyen nou yo, n ap pale de bandi te atake, e ou bezwen pou fè koneksyon an. Bon, monchè, m lage pou li. M lage pou li. Sa vle di ke gang yo ap travay pou gouvènman an, e, you know, nou fèmen bouch yo. E m kapab di w, Bondye vrèman te avèk nou, paske nou fè yon bon tan, prèske tout jounen an, ke n ap goumen pou kliyan sa, e finally, lè jij lan di konsa ke l ap bay kliyan sa azil nan peyi an, se te kè kontan, e moun lakay li te kè kontan tou. Te kè kontan, kè kontan. So, then, right apre seyans sa, mwen gen yon kliyan jodi an, ki genyen dènye seyans li nan tribinal Atlanta. So, jodi an, nou fè tout jounen nan tribinal. Tout jounen an. Nou grangou. Ah, ou konn se konsa? Podyab, ou konnen li fèk kòmanse bagay la, li di, oh la la, tout tan sa. Nou fè tout jounen an nan tribinal la. Lè nou wè nou pa ka jwenn avoka konsa, se pa fòt li non, se travay l ap travay wi. Ou konnen se yon sèl avoka nou gen la, ki la pou tout nou menm lan, se travay l ap travay. Travay lan fèt vre, guys. Yon obsèvasyon ke m te genyen de viktwa nou yè lan. Alelouya. Nan viktwa yè sa, mwen fè yon obsèvasyon. Mwen reyalize ke si ke w ap pran avoka, vo mye w pran avoka ki pale menm lang ansanm avè w. Paske w konn sa k te rive? Yè, pandan ke nou avèk jij lan, avèk avoka leta a, pa vre? Moun ki t ap fè tradiksyon an, moun ki t ap fè tradiksyon an pa ka fin fè tradiksyon an byen pou jij lan avèk avoka leta a konprann kisa kliyan an t ap eseye di an. Li fè bagay yo, li pa di yo byen. Si se pa t pou avoka Lana, ki pou te di Actually, ann retounen sou sa, paske m pa kwè se sa kliyan an di non, repoze kesyon an ankò yon lòt jan. Oubyen pou l di kliyan nou an, redi sa w di an yon lòt jan pou l pi fasil pou tradiktè lan ka fè tradiksyon an pi byen an anglè an. Si se pa t pou detay sa yo, guys, tout bagay se nan detay yo ye. Yeah, li enpòtan. M santi ke jij la te prèt pou mete m deyò, paske m pa dakò mwen menm. M pa dakò pou w ap tradui ou pa byen tradui. M di, eh! Se pa sa kliyan m nan di. Detay yo enpòtan. Se pa sa, paske ou konnen, bagay azil lan, se yon ti detay ke li ye. Gen de lè se yon mo, se yon fraz, si ke yo pa byen di li, then ou gen dwa pèdi tout ka. Mwen m pa t dakò sa menm. M di non, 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 non. Jij lan di konsa, jij lan di konsa, ok, m konnen Madam Joseph, ou pa yon tradiktè jodi a. M di m konprann sa, men mwen vle ke sa kliyan m di an, ke li byen tradui. Paske lè w fini ankò, se yo menm avoka gouvènman avè jij lan ki pral di, wè, se sa kliyan te di. Exactement. So, nou goumen pou kliyan yo nan tout jan, pa sèlman, ok, ann nou fè agiman, but nou bezwen make sure ke yo konprann. E se sa fè li enpòtan. E menm lè ke gen moun ki pou ale nan antrevi USCIS, paske nou konnen lè se antrevi USCIS, se ou k pote moun k ap tradui pou ou menm, li enpòtan ke moun nan pa sèlman konn pale anglè avèk kreyòl, ke moun sa li konn, li konprann tèm, tèminoloji. Tèminoloji? Tèminoloji. Ke li konprann tout tèminoloji sa yo, pou l kapab vrèman di bagay la. Paske gen de mo ke kliyan nou te di yè, epi m wè ke y ap tradui, m di, Non, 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 non. So, Bondye ba nou viktwa yè. E osi jodi an, mwen te gen yon kliyan, nou jwenn yon lòt viktwa ankò. Mwen gen yon kliyan ki t ale devan imigrasyon pou yon rezidans. Genyen 28 an! 28 an, l ap goumen, l ap debat pou yon rezidans. Li gen madanm ni sitwayen ameriken, li gen pitit. Li gen yon latriye timoun, sitwayen ameriken. Epi mesye a pa ka jwenn rezidans li. Ebyen jodi a la, kòd la kase, li gen rezidans li. And then, you know, yo pral selebre kounye a la, se bon bagay nèt. Now, jodi a, pou kliyan nou te vini nan Atlanta tribinal lan la, bagay la poko fini. Dosye a poko fini. Nou fè tout jounen an. Tout jounen an, se kounye a la nou soti la. Nou la, nou te la depi a midi edmi? Midi. Depi a midi. Nou kite ofis la a 11 è konbyen. Wi. But mwen menm, m te deja prepare pou jij lan. Se jij lan ki santi l yon ti jan fatige, li di l pa kapab ankò. But mwen menm, m te gen yon 3 zèdtan ankò. M di, eh, se dosye kliyan m. M pa dakò pou w ap kouri wouch, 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 wouch. Sa l gen pou di a, se pou l di li la. Menm jij lan, jij lan di konsa, Madam Lana, m panse w t ap fin. Non. Jij lan di konsa, m panse ke w t ap gen mwens kesyon, men m wè w fenk kare poze kesyon, enben, ok, n ap repran sa yon lòt lè, because m konprann ke w gen kesyon vre, nou sipoze poze kesyon ke nou sipoze poze. Yeah. E fò m di nou tou, eskize m wi, fò m di nou tou ke se pa sèlman Ayisyen Lana reprezante. Sa se te moun ki soti jouk Jòji, nan Risi. Yeah, exactement. But the thing is, sa ki enpòtan pou m fè nou konprann, sa ke lè se jou tribinal ou, dènye jou an, se lè sa pou bay tout bagay yo. E se sa fè mwen menm, m pran tan pou m fè kliyan rantre nan detay yo pou kapab bay li. Paske si jij sa, li deja wè kote m kanpe. Si l pa ba kliyan m azil, m gentan prepare pou m al fè yon apil. E so, pou prepare pou fè apil lan, ou bezwen ka gentan bay fondasyon an depi kounye a la. Se pa la kesyon tou kwit. Non, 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 non. Se azil nou menm n ap chache. Se azil n ap chache. Azil la n ap chache pou yo kapab bay li. But m kapab di nou, guys, se toujou yon benediksyon. Mwen toujou kontan lè ke nou jwenn opòtinite pou nou kapab ede zanmi nou yo. Paske jounen jodi an la, papa, avèk administrasyon sa, e menm jodi an lè m vini, avoka gouvènman vin pou kòf kòf mwen. Depi nan kòmansman. M te pare pou li tou. M te pare pou li. M te pare pou li. Menm jij lan di, kite avoka mande kesyon. Kite avoka mande kesyon. Jij lan di, mwen oblije dakò avèk madam Lana, paske tèl bagay, tèl bagay. Men, guys, fòk nou konprann ke nan moman an la, nou bezwen chache avoka nou. Nou gen avoka Lana, lè l travay sou dosye yo, li travay, ok? Se sa sèlman m ka di nou. San pran souf. Pa gen manti nan sa. We go and we go for a win. Yes. Yeah, so, zanmi m yo, regle koze dosye nou. Espesyalman si nou gen azil, bagay yo pa fasil. Kote, menm jodi an la, mwen mande avoka, you know, mwen si tèlman submit dokimantasyon, li di, Madam Lana, li fè tout lannwit lan yè. L ap revize dokimantasyon. Li di, damn it, Madam Joseph. M di, enben, ok. So, nou si tèlman submit pou dokimantasyon, e mwen mande li, èske li gen bagay ke li ka dakò avè nou? Li di ke nouvo gouvènman mande yo pou yo pa dakò avèk anyen, avèk okenn moun. Ki vle di ke si ou gon ka, se ou pou ki pwouve ka, pa gen la kesyon yo pral dakò di, ou pa bezwen dakò ak sa, m ap dakò ak pati sa, yo pa dakò. Malgre yo wè tout prèv yo, si se te ane pase, li t ap deja, paske m te deja an kontak avèk li, li te deja dakò avèk kèk enfòmasyon, ke yo wè kèk atak, kèk bagay. Oh, jodi a li di m pa gen dakò. M di, enben, ok, depi pa gen ba dakò. N ap goumen, n ap goumen pou nou pran sa nou bezwen an. So, zanmi m, nou p ap rete, fò m ay bay avoka Reed manje. Grangou. Bon, mwen, se konbyen hearing ou so far? Twazyèm? Katriyèm. Katriyèm. So, se katriyèm fwa l ap fè dènye seyans sa yo. You know, fò m prepare li paske nou nan batay. Pa gen la kesyon avoka fenyan. Menm si nou poko manje depi maten, nou poko manje, non? Men nou goumen. Nou oblije kanpe sou de pye nou, fè sa nou gen pou nou fè. Nou gon piki enèji ke nou pran lè nou pral nan seyans yo. Oh, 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 oh. Fè sa nou gen pou nou fè. Yes. Pa gen le chwa. Yes. Paske kliyan yo, nou la pou nou. Nou la pou nou, nou vrèman care, nou vrèman renmen ke nou kapab ede nou. Nou nan pozisyon ke nou kapab ede. Donk, pa bliye sa. Paske se pa, li pa Bagay yo fasil. rèd mare, bagay yo rèd mare. Pa fasil. Espesyalman, nou menm ki gen pou n al nan tribinal. Mwen fè yon ti videyo, mwen esplike nou sa. Jodi an, pa t gen ICE ki devan. But nan semèn nan, la k sot pase a la, te gen ICE ki ap mache pran moun. M pa di nou sa pou fè kè nou sote, pou nou di, mezanmi, kisa m pral fè, paske si w gen pou al nan seyans yo, fò w al nan seyans yo. Men ou bezwen konnen, paske moun ke vrèman y ap chache, se moun ki gen mwens ke 2 zan nan peyi an, oubyen pwosè tribinal yo poko gen 2 zan, se moun sa yo ki gen plis a risk. Se sa fè m di nou menm, antanke Ayisyen ki gen TPS, mache avè resi yo. Paske jodi a la mwen te nan tribinal Miami online, kote ke mwen wè anpil lòt avoka ki vini, ke se moun ki vin nan tribinal yo tou met lapat sou yo. So, ou vle make sure ke w ranje koze w, si w bezwen yon avoka, rele yon avoka pou w kapab jere li. Ou kapab chache kenenpòt avoka, men si w bezwen yon bon avoka ki konprann bagay yo, hey, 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 woche bagay yo, woche. Zanmi, n ale, n ale, rele nou nan 770 302 14 85, 770 302 14 85. Demen, si Dye vle, nou gon lòt seyans ankò, se rezidans, azil, rezidans, azil.